Que la paix et la grâce de Dieu vous soient données. Mwen salye w nan lè sa a nan non Jezi. Se toujou zanmi w, Evanjelis Claude Elva, e ki toujou disponib pou pataje ansanm avè w emisyon L'efficacité de la prière. Enben, jodi a, se avèk yon gran plezi ke nou rejwenn ou nan lè sa a pou nou ka pataje kèk grenn bagay ansanm avè w. Men, avan ke nou fè sa, kèlkeswa kote ou te kab tande nou atravè mond lan, nou salye w dans le nom de Jésus de Nazareth. Pa pè, pa krent, paske sa k avèk nou an, li pi fò pase sa k avèk mechan an. Nou vle pataje ansanm avè w nan lè sa a kat tip de legliz. Kat tip de legliz. Premyeman, n ap wè ansanm avè w legliz vizib. Legliz vizib la, se mwen menm avè w ki mete rad, ki kenbe liv chan, jan nou konpòte a, tout moun wè nòmalman nou se moun k ap swiv Kris, nou se yon kretyen. Dezyèm tip de legliz la, se legliz inivèsèl. Legliz inivèsèl la, se tout moun atravè lemond antye nèt ki asepte Jezi nan lavi yo e ki ale legliz nòmal, ki mete rad nòmal, k ap mache avèk Kris, kèlkeswa kote yo te ka ye nan mond lan, yo fè pati legliz inivèsèl la. Twazyèm tip de legliz, se legliz lokal. Legliz lokal la, se non yo bay asanble yo pote. Pa egzanp, gen legliz lokal ki rele Kò de Kris, Temwen Jewova, Batis, Advantis, Pannkotis, Di Kris, eksetera. Tout non sa yo se non yo bay legliz lokal yo pou ka diferansye yo. Twazyèm tip de legliz la, nou di se legliz lokal, se non yo bay legliz yo pote yo. Epi nou gen katriyèm tip de legliz la ki se legliz envizib. Legliz envizib la, se sèlman Jezi ki konnen vrè kwayan ki rejenere a. E se legliz sa a ke Jezi li menm li gen pou l vin chèche, ki se legliz envizib la. Jezi p ap vin chèche ni legliz vizib, ni legliz lokal, ni legliz inivèsèl la, men ap vin chèche legliz envizib la. Sa vle di kèlkeswa kote ou te ka ye nan mond lan, depi w fè pati legliz envizib la, w ap sove. Paske gen moun ki nan legliz inivèsèl la, se vre. Atravè lemond antye, anpil moun di y ap swiv Kris. Men poutan, pa gen anyen ki serye. Legliz vizib la, anpil moun ou konn gade sou laparans, ou konn wè moun sa a, se yon vrè kretyen, nan po l, selon konpòtman l, selon jan li ye a, e poutan pa gen anyen serye k ap regle. Legliz lokal la menm tou, ou konn wè moun nan pike kat li, li pran sentsèn li, li fè tout bagay nòmal, li chante nan gwoup, li ka menm swadizan predikatè menm, e tandiske Bondye pa konnen l, Jezi pa konnen l. Men legliz envizib la, se li menm Jezi ap vin chèche. Legliz envizib la nou di, se tout vrè kwayan ki rejenere. Se li menm ke Jezi li menm, Jezi gen pou vin chèche. Mwen rete kwè ke Bondye kapab kontinye beni w davantaj, ke l kapab ede w pou w ka fè pati legliz envizib la, pou w pa sèvi Bondye sou fòm, men pou w sèvi Bondye an tout bon vre, pou lavi w ka pwòp, pou lavi w ka rejenere, pou lavi w ka gen yon lòt nivo, yon lòt etap. Paske gen moun ki ri k pa ri vre, gen moun ki bay akolad ak moun, anndan kè l pa lache. Gen moun se vre, menm si l ap pale avè w, menm si l ap manje avè w, menm si li swadizan zanmi w, men anndan kè l pa zanmi w, se nan bouch ke l zanmi w. Enben, e sa ki fè, nan tan sa a, mwen menm avèk ou, nou bezwen rejte tout sa ki pa bon pou nou ka fè pati legliz envizib la, ki se tout vrè kwayan ki rejenere, e se yo menm Jezi Kris ap vin chèche. Ke Bondye beni w davantaj, ke Bondye kontinye akonpanye w. Babay, a la pwochèn.